36 militè k ap antre la. Se menm jan avèk kabarè. Nèg yo te antre, nèg ki antre la. Yo se pou tout moun sa yo. Sa vle di mesye nou pa ka kouri pou 6 nèg. Ancêtres, marchons unis, marchons unis, dans nos rangs, point de traître, du sol soyons seuls maîtres, marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres, marchons, marchons, marchons unis, pour le pays, pour les ancêtres. Gwoupman pati politik, òganizasyon popilè, òganizasyon sosyete sivil, òganizasyon teritoryal ak pèsonalite ki soti tout kote nan peyi a, nan sousi konstriksyon tèt ansanm, nou òganize plizyè rankont. Okap, nou siyen Manifès Okap 17 oktòb 2012. Se te yon radyografi rejim Mateli-Lamòt la, sitiyasyon peyi a ak angajman n pou n akonpaye popilasyon an nan revandikasyon n epi pou n estriktire n nan yon opozisyon efikas. Akayè, nou te kontinye diskisyon an pou mouvman tèt ansanm nan pran fòm nan peyi a. Men, pouvwa kale tèt la te kraze rankont lan. Leyogàn, tèt ansanm lan te pran fòm. Nou antann nou sou baz yon rezolisyon pou n monte estrikti ki pou òganize aktivite mouvman patriyotik opozisyon ayisyen an ki pote non Komite Pilotaj. Jefò komite sa pèmèt, jodi dimanch 7 avril 2013 la, nou reyini nan Gonayiv. Nan reyinyon sa, nou konstate grangou, chomaj, ensekirite, lavi chè, revokasyon pa bann pa pakèt, ap kontinye fèt pa gouvènman Mateli-Lamòt la e bil peyi a kontinye ap brase anba tout tristès sa yo. Nou konstate Ayisyen pa gen dwa travay nan peyi a. Tout gwo kontra enfrastrikti yo nan men etranje. Sa montre klèman, gouvènman Mateli-Lamòt la pa gen anyen pou wè ak pèp ayisyen an. Poutèt sa, nou denonse jan ekip Mateli-Lamòt la mare sosis li ak etranje pou dechèpiye richès peyi a. Nou tout delege ki reyini nan Gonayiv, nou diskite sou 3 tèm majè sa yo, Rekonkèt dwa grandèt majè peyi a, move pratik gouvènman Mateli a nan jan y ap mennen bak peyi a, epi eleksyon. Apre anpil diskisyon, delege, dirijan, reprezantan pati ak regwoupman pati politik, òganizasyon popilè, òganizasyon sosyete sivil, òganizasyon teritoryal ak pèsonalite yo di fòk nou fòse rejim Mateli-Lamòt la kite pouvwa. Batay pou bon jan eleksyon ak tèt ansanm opozisyon demokratik la nan eleksyon se mwayen nou chwazi pou nou retire rejim Mateli-Lamòt la. Nou pral nan eleksyon ansanm pou n genyen e n ap genyen. Si Mateli ak Lamòt fè kòken nan eleksyon, n ap mobilize peyi a pou n kapote yo sou pouvwa a. Depi avan eleksyon. Nou mande tout fòs òganize. a tout sitwayen ki pa rekonèt yo nan rejim Mateli-Lamòt la k ap dechèpiye peyi a, pou yo mobilize nan kore tout demach opozisyon demokratik la ki kapab ofri n yon altènativ k ap pote yon lavi miyò. Nou reyafime angajman n pou n akonpaye mas pèp la nan batay lejitim l ap mennen kont gouvènman Mateli-Lamòt la. Gonayiv, jou ki 7 avril 2013.